viv la, chak moun k ap viv la, ou gon moun bò lakay ou, ou gon moun nan ras ou, ou gon moun anba vant ou, ou gon moun anndan kay ou a, ou gon moun bò mache a. Dyab antre anndan l pou l anmède w, pou l tante w, pou l gade si l ka elimine w. Ey! Gade moun bò kote w la, di fè je w klè. Mechan sou ou. Ba Bondye yon pla men silvouplè. Youn nan bagay ki enterese m, se ke pwoblèm pa gen kay la ki se yon eprèv pou mwen, li gen limit. Pa ka travay la, gen limit. Poko marye a, gen limit. Poko gen pitit la, gen limit. Sa m ap pase a, li gen limit. Sa vle di, pwoblèm yo pa la etènèl. M ta vle leve men w di amèn. Di amèn twa fwa, amèn. Pandan w nan eprèv la, moun ka pale, moun ka kritike w, yo ka di sa yo vle. Men, Labib anseye nou, se pou nou fonksyone nan eprèv yo douseman, avèk anpil sa, sajès. Se pa sa ou ka lage sa, ou ka abandone. E pandan w nan eprèv la, ou konn sa k dwòl, lè w nan eprèv la, moun, ou anba mizè w ap pase yo, dlo nan je w wi, epi moun ap pale w mal. Ariashakanawasan. Hey! Konbyen moun ki kwè la, sa k nan vil la pa la pou toutan? Ba Bondye yon pla men epi di amèn, amèn, amèn. Glwa a Dye. Men byeneme, note sa byen. Eprèv fè yon ekspozisyon, yon tab dè matyè nan lavi chak kwayan. Se pou l'une des raisons Dye kite eprèv yo antre nan vi w. Chak moun la gon tab dè matyè Bondye ekspoze sou vi w. Bon, lefè ke Bondye okouran eprèv la, donk dèfwa l kite dyab la, l kite bagay yo rive w. M ta renmen w ba Bondye yon pla men, Bondye kite w pa gen kay la, li kite moun ap pale w mal, li kite lanmò a rive, li kite lòt bagay rive, men pwoblèm yo gen limit. Ba Bondye yon pla men. Amen! Wi, yo gen limit. Men sa eprèv fè pou nou. Okontrè. Si yon moun, si yon ekip al jwe, ou pa gen advèsè, sa w ap fè? Yon ekip al jwe sou yon tèren, advèsè w la pa vini, sa w ap fè? Match la ranvwa? Aria Shakana Wasen. Gade moun bò kote w la, di èske w prè? Èske w prè pou w afwonte advèsè a? Di ann avanse sou li. O non de Jezi de Nazarèt. Ba Bondye yon pla men. L ap menase nou lontan. L ap fè n soufri lontan. L ap fè n kriye lontan. Men o non de Jezi, jodi a sètarèt. Men sa eprèv fè pou nou kòm richès. Alelouya. Petèt ou ka rayi eprèv ou. Pa rayi sa w ap pase a. Gade de moun di l sa. Di sa w ap pase a pa rayi l. Gade yon lòt moun di l sa. Ou konn rezon an, li pral fè w byen tande, ba Bondye yon lapè. M pa konn sa w ap pase a men li pral fè w byen. Lapè Bondye avè w. Premye bagay eprèv fè pou ou. C'est dans l'épreuve qu'on reconnaît, on reconnaît les vrais amis. Se premye ansèyman. Eprèv fè w aprann. A, legliz la pa la. Èske legliz la la? Eprèv fè w aprann. Se lè w pa gen nan men w, se lè w ap kriye, se lè w pa ka manje. Pou konn kilès ki avè w, ba Bondye yon pla men. Legliz la ba Bondye yon pla men, tande! Eprèv fè w aprann. Lè w malad, se yon eprèv maladi ki tonbe sou ou, li fè w konn fèy. A, m pase ba nèt wi. Ayayay, legliz la pa la. Majorite moun nan asanble a la konn tout te k bon pou lafyèv. Ou konn sa k fè sa? Paske w te fè lafyèv. Ba Bondye yon pla men non. Eprèv fè moun a aprann. M pa wè l mal non. M pa wè eprèv la mal paske m bezwen yon advèsè. M pa ka jwe pou kò m. Ba Bondye yon pla men non, ba Bondye yon pla. M pa ka jwe pou kò m. Men w konn pwoblèm ki gen nan eprèv la? Eprèv la fè w kriye dèfwa, li fè w soufri, li fè moun imilye w. Se lè w nan eprèv, W ap konn kilès ki te renmen w. W ap konn kilès ki te pale w mal. W ap konn kilès ki te vle ede w tout bon vre. Se lè w nan eprèv, lè bagay yo bon, ou pa ka konn ki moun ki renmen w vre. Paske gen moun ki byen avè w, se poutèt pen ou ka bay, paske w gen pen an, paske w nan plas la. Ba Bondye yon pla men silvouplè. Pandan m al Lakòt, m gen de matant mwen. Lapè Bondye avè w. Yo kòmanse granmoun alò, ki vin wè m. Pandan yo vin wè m, alò, ban m bay konsèy la sou grann mwen avan. M te gen yon grann mwen ki te genyen, li mouri, li te gentan gen syèk kèlke ane. Men a laj de 95 an, lè m pase kote l m al wè l, e pa bay lontan non, e pa bay lontan, sa ka gen yon 6 an konsa. Lè m al wè l, ou konn sa l fè? Li veye moun. Mwen menm wi m al wè l wi. Li veye moun, li veye moun. Li di, kòman w ye pitit mwen an? Nou byen? M kontan wè w. Epi li fèmen men m. Lè m ouvri men m, m gen dwa jwenn 6 goud, 7 goud. Èske legliz la la? Èske legliz la la? Paske se moun pa w li ye. M gen de matant mwen fè yon bagay, mwen vle plere e yo fè m kriye. Yo vin wè m ak dlo nan zye, yo di, pas, m aprann pitit ou mouri. Lè yo vin wè m, si w wè jès yo fè avè m, mwen kontan, men sa fè m plere osi. Se la ou pral wè si w gen moun la, e chache ran w ye! Ou pa gen fanmi vre. Ou pa gen zanmi vre. Ou gen moun ki pou ede w bote, ede w manje kras. Si w vle di amèn, w a di amèn, e preche m ap preche wi. Ou gen moun ki pou vin di w bèl, ou fre wi. Ou gen moun k ap ede w fè yon seri de bagay, k ap ede w abiye, ede w nan yon lòt bagay. Men w pa gen moun lè w nan pwoblèm ki pou vin konsole w. Ba Bondye yon pla men silvouplè. Gen moun ki pa gen fanmi vre. Ou poko janm wè sa, wè sa, ou nan pwoblèm, ou gen yon fanmi, epi l ap dèyè pou l vòlè w met sou li. Ah, ba Bondye yon pla men legliz la, ba Bondye yon pla men. Se piyajè, se sa. Men byeneme, premye bagay mwen di nan tab de Matye a, se a, aprann. Eprèv fò w aprann. Kenbe sa. Dezyèm bagay li fè pou ou. Eprèv chanje atitid ou, madan pas. Apre kou sa a ou fin pran, apre kou sa mwen menm ak chak fidèl fin pran, apre maladi sa, m te wè pou jan m te konn kanpe a moun nan pwoblèm yo, pou jan m te konn kanpe a moun lè yo an difikilte, jan m te konn priye a moun, ebyen, lè m leve kounye a, atitid mwen dwe chan. Legliz la pa Bondye pla men si w konprann sa m ap di a. E gen moun, tout sa l genyen se pou moun. Men lè w voye je w pou w wè jan moun sa kanpe avè w, finalman, atitid ou oblije chan. Ba Bondye yon pla men. E dezyèm bagay eprèv fè. Twazyèm bagay eprèv fè. Eprèv aprann ou pou gen kouraj. E se moun ki resevwa kou. Lè yon moun kanpe l vin temwaye, se anba yon eprèv wi li sòti. A legliz la pa la non. Se anba yon eprèv li sòti. Se li konn sa l pase. Men avèk fòs de pasyans, avèk kouraj dan le Seyè, li reyisi. Ba Bondye yon pla men silvouplè. Eprèv fè yon lòt bagay, li fè w fè dekouvèt. Li fè w detekte sa ki bon, sa ki pa. Amèn wi legliz. Depi w pa gen eprèv nan vi w, gen anpil bagay ou pa konnen. Se lè sa a, petèt se yon pwoblèm grangou, yon pwoblèm lajan ou gen, se yon eprèv ki tonbe depi 3 zan ou pa ka manyen yon goud. Monchè, e pa de dekouvèt w ap fè non. W ap konprann lè yon moun di w, m ap tann ou lakay la pase a 3 zè, lè w rive, l ap di di m pa. Anpil dekouvèt, anpil dekouvèt. Senkyèmman, eprèv evalye fòs ou. L evalye kouraj ou, l evalye fòs ou. Se la Bondye pran plezi lè n anba eprèv. A legliz pa la avè m. Paske eprèv la pral fè moun wè ou pa t pote patalon w lan pou bèl. A legliz la pa la, non legliz la pa la. Eprèv la pral fè moun wè. Entèl ki t ap di alelouya, depi m wè l pa chite pou kou sa l pran. Legliz la fè Bondye tande de pla men yo. Depi m wè entèl la toujou. Eprèv la evalye. Ba Bondye yon pla men. Alelouya! Men byenneme, men byenneme. Èske w konnen gen dam legliz la la ki ta dwe kanpe bò marabou a oubyen bò yon otèl tou? Wi, ou ta dwe kanpe la, paske mesye a pa ka ba w manje, li pa ka ba w bwè. Men eprèv pa gen lajan, eprèv mesye a pa ka pran swen w sa, ou konn sa Bondye fè? Li evalye kisa? Fòs ou nan levanjil, kouraj ou, pasyans ou. Ba Bondye yon pla men legliz la. Men yon moun tout bagay li ap mache, li pa janm gen pwoblèm. Hein? Yon moun ki pa janm gen pwoblèm, ou pa ka evalye fòs li, matirite l, ou pa kapab. Eprèv la enpòtan. Eprèv ogmante sajès. Li fè moun wè. Li fè moun evalye sajès. Se sa k fè Bondye te jwe sou Jòb dabò. Ou konn lòt bagay eprèv fè? Li fè moun konnen w. Ay depi, bon, depi m Okay, se pandan m nan eprèv sa. Bon moun bò lakay, m gen yon vwazin mwen ki di, men pastè,